bèl ou non, e pa m tande w. Pitit, m nan lari a, pitit, m oblije ap fè bagay la nan lari a. Sa w ap fè konsa, sa regle? Anyen non, seye pitit. Ban m nouvèl mesye a non, ban m tande. Pitit, m gen zen pou ou, pitit. Pa ban m zen. Mesye sa, pitit, depi l vin nan kay la, se afè de o ban m wè telefòn mwen, bagay sa y ap gade kiyès k ap tèks mwen. Ou konnen kòman moun nèg Okap sa yo ye, pitit. Girl, moun, nèg Okap sa yo toujou bezwen kontwole moun, yo mete w nan yon kay ou pa ka soti, ou pa ka bay, nan, sou y avèk pitit. Sa k pi bèl la pitit, lè l vin nan kay la, pa vle ban m atansyon, pa vle menm karese m pitit, bagay sa yo, se afè antre nan chanm nan, bagay sa yo. Ban m non. E sèlman lè l bezwen vin fè yon ti bagay, lè sa l ap antre nan chanm, ap vin manyen m, di cheri de, cheri dat. Hey! Girl, nan rans ou ye avèl. Ou konnen pitit, lè w damou, e konsa bagay yo ye pitit. M kite l fè sa l vle a. Ou damou, lè w gade nan mont ou bon, rete l rete pou l vin yon fanm nan kay la sou ou. Epi lè sa w ap di, oh m damou, m p ap kite l. Ok pitit, antoulèka nèg sa, ou bèlè mete l nan yon konsa lè sa l ap fè w pase tèt anba. Ok pitit, m ale. Chéri! Humm mwen bon mwen. Bon, m antre, m vin sot travay, m di w m pa vle lòt moun nan kay la, sa fanm sa ta fè nan kay la la? E zanmi m li ye cheri. Zanmi. M di w m pa vle lòt moun nan kay la. Lè m vin sot travay m pa bezwen jwenn moun nan kay la, se ou menm ki pou la. Si w pa la m pa bezwen moun nan kay la menm. Humm ok, sa w vle boubou, sa w vle? Cheri. Ah, tire men w sou mwen, m di w pa manyen m. Boubou, poukisa w fè sa la? Ou tou fè m gate, ou vin gate sanm la kounya w vin manyen m la. Oh my God. Oh. Ki moun ki text ou la? Ah, yon moun. Ou pa bezwen worry about it, baby. M pa bezwen worry, ban mwen telefòn nan. Poukisa w bezwen wè telefòn mwen an la? Yo voye yon tèks ba w kounya m tande hihihihi nan telefòn nan m bezwen ki moun ki tèks ou an. Bon m wè tèks moute hihihi kounya wap Oh lè talè a lè m tap pase men sou kò w sou ou an ou pat bezwen Sa pa gen pou l wè avèk anyen sa pa gen pou l wè avèk anyen m di w ban mwen telefòn nan. Ah monchè. M di w ban mwen telefòn nan kounya wap kenbe wap fè kaka ki Epa w peye bil nan telefòn nan M pa peye bil telefòn nan. Ah m di w ban mwen telefòn nan w pa vle wap fè tenten la. Depi talè map mande w ban mwen telefòn nan, w vin banm tèt pawòl la. M pa konn poukisa w rete wap mande m telefòn nan. Ah, m di w ban mwen telefòn nan, m pa fout pran telefòn nan m kraze la. Ah cheri, oh cheri, ah cheri. Ki tenten wap banm la? Telefòn nan m mande w, telefòn nan m mande w. M di w m pa bezwen gen zanmi ki vin nan kay la. Ki gò janm mennen moun nan kay la lè m pa la. Retire men sou mwen m di w pa mennen moun nan kay la lè m pa la ok. Pa mennen moun nan kay la lè m pa la. Èske wap tande m? Piga m janm jwenn moun nan kay la ankò. Yo man, monchè, ou wè a fredi sa, ou wè kòman m vin la man, m t ap prese la, pou m prese m vini paske m konnen nan lè sa se lè sa ou sot travay, bagay sa yo. Paske m gon mesaj enpòtan pou ou la wi ti pap. Oh, pale avè m non man. Ou konnen madanm ou man, se patnè m ou ye. Se pa kòmsi bagay twò vre, m pa vle w al fè trouble non man. Men m wè madanm ou gon zanmi man, jan de zanmi sa yo pa bon pou madanm ou. Paske M konnen madanm ou, ou se yon moun ki sosyal, nan sèk moun sa yo li ap epi li pa bon pou li non paske moun sa yo yo nan che, yo nan chat, bay chanprèl yo ye, yo vole wo. Oh, madanm mwen wi. Non, e pa madanm ou non, zanmi an, non, non, madanm mwen ka fè, madanm mwen ki gen fòm zanmi sa yo. Paske aprè pandan m ap vin la, m wè manzè ap sot, m prale wi menn sèl, ah monchè, sèlman pa di se mwen ki di w non. Ah non monchè, ou konnen baz mwen ye monchè, m pa janm met non nan la monchè, ah ou konprann. Yo, jere bagay yo wi menn, m wè fredi a la menn, rive pi devan menn. Ah, foure yon djakèt sou ou menn, li fè frèt menn, ou konnen lakay la la m ap tou rantre. An men jete wi papa, yon fwa wi. Ok. Se di madanm mwen, m ap tann li, m pral jwenn avè l menm. Jericho miray la kraze Jericho miray. Wi cheri! Sa w fè dèyè a la? Vin pale w Vanessa. Cheri! E pa vin banm bay cheri sa la non. Pa vin banm bay cheri sa. M te di w m pa bezwen moun nan kay la ankò. Oh! Paske m tande zanmi w lan te la. Kiyès ki di w bagay sa? Ou konnen yo toujou ap bay manti. Pa vin di yo toujou ap bay manti. Kiyès k ap di w bagay sa yo cheri? Pa vin di m kiyès non, ou t vle di m zanmi w lan pa t la jodi a? M pa di w sa, but kiyès k ap ba w tout bagay sa yo? Anben m te di w pa mennen moun sa yo isi a. Poukisa w menm konsa? Oh, w ap pouse m, m te di w m pa bezwen moun nan kay la. Se te w bezwen m fout ou deyò jodi a? Ah! M pa bezwen moun nan kay la ankò. Ok? M pa kite w la, m pa ta w ba kounye a. Oh, pa fè sa! Oh, pa fè sa cheri! Oh, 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 oh my God, sa m pral fè? Sa m pral fè? Sa m pral fè? Cheri, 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 pa fè sa! Cheri, pa fè sa, cheri! Cheri! cheri. Pa fè sa, cheri. Pa fè sa. Oh, cheri. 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 Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon, men pa gen pèsonn. Nan kisa m pran? Oh, m prale. M prale. M wè sa l ka fè pou mwen. Oh. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen, malgre mwen pa genyen yon lòt chimen. Men mesye a mete m deyò wi, li mete m deyò, li mete m deyò pou anyen, li mete m deyò, m pa konn sa m pral fè. Sa w di la? Anpil peche ke m fè m ap peye. M malote mesye sa twòp. Kounye a sa w ap fè? Vin chèche m devan lakay li an byen la, please, please. Bon pitit ou konnen e kay manman m ye, m pa ka fè anyen pou ou non. Sa byen fè m mal. Ok. Kisa? Sa w vin di m la? Ou konnen sèl ou m gen kòm zanmi, sa w vin di m la? Ebyen ok. Oh zanmi vrè Letènèl. Oh Letènèl. Se istwa. Jou a pase, lanmou m ale, pa gen anyen k rete. Cheri m dezole. Santi lanmou fini. 3 fwa pa jou m toujou ap priye w. Kèt men gad yon bèl timoun nan fredi a men. Kèt. Manzè bezwen èd men bon jan m ka èdel. Gen bèl timoun. Genlè bezwen èd sa w pran nan lari a. Pa bezwen èd, m bon. Ou si? Ya. So, give me a second. Bèl timoun. Kòman w ye? Ou wè w nan fredi a? Pwoblèm, pwoblèm sou pwoblèm. So m ka ede w, so, I mean, m ka ale nan machin nan, so, Non, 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 I mean, like, fredi a vrèman, like, 20 degre deyò a, so, ban m ede w, though. I mean, so ban m pran malèt la m ede w, so. Bon, mèsi. So, m ede w, m ede w, so. Bon, m met malèt la nan machin nan. So, I mean, yon bèl ti kreyati Bondye konsa, ranmase mete nan lari a. Nèg yo pa konn, nèg yo pa konn valè yo, so. Valè. Alright. So, n a gentan fin pale tout lòt bagay yo menm. Alright. Ou ka wè tout je brake sou ou. Jan tout gason vle goute myèl ou. Se pa Vanessa la, mesye. Menm femèl vle vin fè lakou. Gen sa ki kanpe o jalou. Vanessa! M pale w silvouplè. Se pa w pè, m ap rele w aprè. M pa bezwen pè, ou pè, pa Vanessa m rele w. Non, kiyès ou ye la? Kiyès m ye? Ansyen mari l ye, e pa kiyès ou ye ou menm? Sa m mande kiyès ou ye? Madanm mwen menm. Madanm ou. M te divòse avè l deja. Pa m sa m di a madanm mwen. Yo. Cheri, e li k t ap maltrete m nan wi, li mete m deyò nan kay lan. Kounye a kisa misye w ap pot misye plent pou mwen la? Ann pale real man. So, ou te mete l deyò, so sa se bagay li pase, sa e lè w t ansanm avè l man. Ou mete l deyò sa vle di ou pa t bezwen l man. So li, si l jwenn yon moun ki ranmase l nan lari a men ki vle fè vi ansanm avè l, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka ak konsa brother. Koute w wè, tout sa w ap di m la, Yo pa itil mwen anyen la, tande pa. So, what you wanna do? Bon, se fanm nan m bezwen men. Yo, what the fuck? Yo, yo, nigga, yo, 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 kanpe la. What the fuck? Ok, ok. Yo, mesye, m ban nou yon pawòl. So, sa vrèman funny, so w ap gade lè misye te gen madanm li nan kay la, like li t ap maltrete l, ba l kou, fè l pase anpil mizè, pa ba l atansyon, like pa mennen l soti, tout bagay sa yo. But se lè fi a vin jwenn yon lòt moun k ap ede l, ki fè l happy, se lè sa misye wè li te ka nan vi fi a. But tout lè fi a t ansanm avè l la, misye pa t kè de fi a. But mesye ban m di nou sa, so se lè fi a ansanm avè nou an, lè fi a bò kote nou an, se lè sa pou n ba l tout atansyon, tout karès li merite. Se pa lè l ale pou n ap kriye, n ap pral di this or that, oh m te renmen madanm mwen, why m pa t fè sa, why m pa t fè sa. Se lè sa l vin twò ta pou nou. So, pa kite l twò ta, jere madanm nou, ba l ti atansyon, ba l ti afeksyon, ba l ti afè l epi pou bagay yo ka byen mache epi pa bliye share videyo a, like li epi pataje l avèk zanmi w. Poze. Peace.